Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se yon pate kòde m pot pou nou. Pate kòde a, se yon bagay, si yon moun grandi Ayiti ou pa ka pa konnen. Paske l te fè yon trè gran pati nan lavi tout moun ki grandi Ayiti. Yon maten avan w al lekòl ou te ka pase pran yon pate kòde, yon aswè avan w al dòmi ou te ka al pran yon pate kòde. Pate kòde a te disponib tout au cours de la journée. Ok? Alò, m ap fè pa m nan a poulè. So, kounye la, m ap kòmanse tranpe vyann mwen, mete tout asezonman nesesè ladan li, mete yon ti epis, epi m ap mete yon link pou resèt epis la anba resèt la, si gen moun ki pa konn fè, nan deskripsyon an, si gen moun ki pa konn fè epis, annik al nan deskripsyon an, w ap jwenn kòman epis la fèt. Epis se yon bagay nou mete nan tout manje ayisyen nou fè. Ok? Alò, kounye la, m pral kuit vyann mwen. M pral kuit vyann nan yon fason, m pa abitye, m pa kuit vyann fasil konsa. Se sèl lè m ap fè yon fas avèk vyann poul la, mwen fè l konsa. Ok? Kounye la, m pral prepare pat la. M mete yon ti kiyè sik, yon ti kiyè sèl, yon ti lwil nan dlo a. Ok? Men yon demi tas dlo. M pral itilize 3 tas farin. Apre sa, si l manke, ou ka ajoute. Ou ajoute dlo a au fur et à mesure. Yon fason pou l pa vin twò mou nan men w, ou oblije ajoute farin. Ou mete yon ti dlo tou piti epi ou ale. De tanzantan, ou ajoute yon ti dlo jiskaske l vini nan, lè ou kòmanse pase men w ladan l, lè l kòmanse vin byen kole. Lè w wè w pa rete anyen nan men w, men w pwòp. Lè w fin fè li, se lè sa w konnen w bon. Netwaye bòl la, pat la netwaye tout bòl la. Bòl la byen pwòp, men w byen pwòp. Se lè sa w konnen pat ou byen bon, byen kole. Ok? Epi yon lòt fason ankò, gen moun lè yo fè l, yo woule l avèk yon moul sou tab la, epi yo koupe yo avèk, pou yo ba yo fòm. Ok? Men mwen, jan m fè pa mwen, m jis fè yo fè ti boul. M fè yo fè chak dimansyon m pral fè pate yo, m fè yo fè yon ti boul, epi m pral woule chak ti boul yo apa. Li pi fasil pou mwen konsa. Konsa m pa bezwen pou m ap ranmase tout rès pat yo pou m rewoule, pou m refè. Li pi fasil pou mwen. Ok? Kounye a vyann mwen prèske bon la. M prale, sa m pral fè, m pral koupe vyann nan, m ap kite l nan ti sòs sa a, wi. Si w vle, w gen dwa jis kite l konsa. Men mwen menm, m toujou renmen fè yon ti asezone pa m nan plis, lè m fini ajoute yon ti piman dosa, yon ti zonyon ladan l, paske se nan pate m pral mete l, m ta renmen moun yo gen yon ti crunch anba dan yo lè y ap manje l. Ok? So kounye a m pile vyann nan. Ou gen dwa pa pile l tou, ou gen dwa pase l nan yon blender, ou gen dwa pase l nan auto, li ka vin nan food processor. Si w mete l nan blender l ap twò mou, mete l nan food processor si w pa vle pile l. Men mwen pile a pa ban m pwoblèm mwen menm. Ok, m jis pile vyann mwen. Epi kounye a m fè yon ti frikase l avèk yon ti zonyon, avèk yon ti pwavwon. M mete yon ti lwil tou piti, paske vyann nan te gen lwil ladan l deja. Ok, epi make sure w itilize sòs la tou. Yon ti pèsi, tout ti epis la vle mete. Pafwa tou, ou gen dwa ajoute yon ti piman vè la nan sa, si w vle. Ok? Men mwen m pa mete, m jis mete yon ti piman, mete yon ti moutarde. M te mete piman lè m t ap kuit vyann nan, so m pa t vle mete ankò. Kounye la, m pral jis pase sa yo anba woulo pou m fè yo pran fòm pate kòde a. Ok? M ap montre nou fè de kalite jodi a. Sa se pat mwen fè pou kont mwen an, men si nou pa vle fè pat la pou kont nou, yo vann pat yo tou fèt, m pral fè kèlke tou avèk pat tou fèt la. M te gen fòs la, m ap jis mete ladan yo. M toujou gen fòs nan frijidè m pou si moun ap vin lakay mwen, m fè yon pate byen vit ba yo. M toujou gen pat feyte, m toujou gen fòs nan frijidè m. Si yon moun vini, byen fasil pou m resevwa. M ba w yon ti pate la, ou wè sa m ap di w la. Epi tout moun toujou renmen vin lakay mwen poutèt sa. Ok? Alò, se konsa. Sa se pat ke mwen menm mwen prepare a. Ok, nou wè jan m fè l, jan m woule l, jan m, apre sa, m mete fouchèt la pou ka byen fèmen l. Ok? Apre sa, m mete yo de kote pou m al prepare pou m fri. Kounye la, sa se pat m achte a. M achte pat sa yo tou fèt. Yo vann 10 disk nan yon sachè. So, ou gen annik achte yo tou fèt, si w pa bezwen nan tout demagoji fè pat sa. Yo vann yo tou fèt, se pou sa yo fèt, yo byen lejè, byen bon. Epi mwen ajoute lòt. Gen moun ki mete ze lè y ap fè yo. M pa mete ze fwa sa. Men si w vle, ou gen dwa ajoute yon ze bouyi ladan l. Si w ap fè l pou kont ou. Mete yon ti pikliz, ou ba l yon ti bite. Mete kèk ti zonyon avèk pwavwon sou kote li, epi m fèmen yo. Lè sa tou ou ka ajoute ze a. Bon moman pou ajoute ze a, se lè sa. Kounye la, nou pral fri pate nou. Mezanmi, pa bliye, kòm mwen konn di nou, abòne avèk chanèl la pou nou ka sipòte m. Pataje avèk zanmi nou. Chak moun voye ba yon moun yo rekonèt. Ok, epi fè kòmantè. Menm si ou pa gen anyen bon pou di, di yon bagay kanmenm. Ok, menm si se yon kritik li ye, m pa gen pwoblèm. Epi nou pral fri pate yo jiskaske yo vin gen yon ti koulè dore. Yon bèl ti koulè. Epi vwala.